Men sa m pral di la, pran l! Jan zanmi an di, fè TikTok avè l. Pral gen plis mizè nan peyi a. Se pa bay nèg k ap di bagay politik voye anlè non. M ap pale w la swivan enfòmasyon ke m genyen avèk dè fè. Pral gen plis grangou nan peyi an. E si pa gen de sitwayen konsekan ki asime responsabilite yo, pral gen plis kriminèl nan peyi a k ap grandi, pral gen plis vòlè nan peyi a, pral gen plis kidnapè nan peyi a. Poukisa? Tande byen. Aktyèlman, gon pakèt jenn fi nan geto k ap soufri. Paran yo ap soufri. Men yo pa ka pale. Gon gwo bagay k ap evolye la nan tout anviwònman kote t gen nèg je 9 ladan l yo. Kisa bagay lan ye? Bon m eksplike n rapidman. Aktyèlman la, depi w wè nèg la fè pati je 9, nèg sa yo, yo vin pa, ou wè, ti jèn fi t rete nan zòn sa yo, yo vin san valè malerezman. Humm. Sa map di la tris wi men son verite. Sa map di la trè tris men son verite. Kisa k pase? Daprè gwoup ame sa yo, nèg ak zam sa yo, pa gen ankenn timoun nan geto aktyèlman si yo vle kouche pou yo pa kouche l. Tande byen sa map di la ki tris men son verite. E m gen de zevidans. M gen anpil ka men moun yo ap soufri yo pa ka pale. E m pa ka site non. Son bagay difisil. Se bagay difisil wi. Tande wi. Pa gen ankenn ti jèn fi la nan geto yo ke nèg yo vle kouche dayè n sonje le ka de Christela Delva. Selon enfòmasyon son chèf gang ki te bezwen l a 17 an li pa vle nèg yo fiziye l. Site Solèy. E se nèg G9 yo ki te tiye l Christela Delva. Bagay yo anpil. Kisa k pase? Si tifi a, kòmsi depi yo vle timoun nan, le ou la fason jan Timote ta di l, fò yo pran l. Medam yo ap soufri nan geto a. Anpil presyon. Lè ti medam yo pa vle, yo konn sa yo rele yo, yo di yo se toutè yo ye. Yo mande yo pou yo kite zòn nan dan limedya ak tout paran yo, si yo pa fiziye yo. Son bagay difisil. Aktyèlman la timoun 16 an, 17 an, 18, 19 an, son ti jenn gason nan zòn nan. Ta gen foli fè ti jèn jan w ki monte ou epi w anvi renmen ak yon timoun. A pati de, tande wi, depi 16, 17, 18, 19 an, 20 an, son ti jenn gason t pa nan gang ki deside pou l ta renmen yon ti jèn fi nan zòn kote G9 ap kòmande aktyèlman. Premye sa pou l chèche konnen, fò l al chèche enfòmasyon, èske ti jèn fi sa e pa mennaj yon chèf gang li ye? Èske se pa mennaj yon sòlda li ye nan blòk la? Se bon koze m ap pale avè n la wi. Hum! Se yon peyi difisil. Ebyen sa k rive? Majorite sòlda, chèf gang nan zòn sa yo, yo gen 2, 3, 4 ti mennaj, san konte madanm ofisyèl ke yo genyen. Chak nèg yo gen madanm pa prefere yo. Men yo gen 2, 3, 4 ti fanm. Depi ti fi a bèl timoun nan geto a, ebyen chèf gang nan reklame l. Bagay yo trist. Chak fwa w wè nèg yo pran lapawòl yo pale, gon nouvèl lwa yo pran nan geto a. Pa egzanp, nèg yo vin a yon lwa, menm si timoun sa yo ta yo ta fache, paske pa bliye, pafwa yo menm kote, epi y ap pran menm nèg, etsetera, yo pa ka goumen antre yo. Si yo goumen antre yo, gen yon lwa ISCA enpoze menm, depi 2 moun goumen nan zòn nan, yo gen yon seri kay yo elwanye, epi yo al mete yo nan prizon nan kay sa a. Pou yo lage yo, y ap peye ant 2 a 3 mil dola ayisyen pou yo libere yo. Se tenten k ap pale ak peyi a. Nou pa ka fè sa, mesye. ISCA kòmanse ak reyalite sa a. Kounye a majorite geto kote G9 y ap vin aplike lwa sa tou. Sa di nan zòn kot nèg sa yo ye, moun pa ka, 2 moun pa goumen la. Lè yo gen tribinal yo, gen espas yo pou yo jije moun k ap goumen, e pou yo libere w, fò w peye 2, 3 mil dola ayisyen pou yo libere w, pou w pa fè sa ankò. Se pa nòmal, nou pa ka fè peyi a sa. Tande byen wi peyi a. Se menm medam sa yo k ap mete plezi wi ak yo ki pral mete yo nan gadavi. Jiskaske w peye lajan an. E sa ki tris lan, ti jèn fi yo ap plenyen. Paske ti sòlda sa yo, majorite nèg k ap sèvi avè yo a, yo pa itilize prezèvatif. Kèt. Bon. Nou oblije pale paske si n pa pale wòch yo a pale pou nou. Nou oblije pale wi. Paske si n pa pale wòch yo ap pale pou nou. Ou konprann? Ben nou oblije pale. Ti sòlda sa yo, nèg yo pa itilize prezèvatif, yo pa met kapòt. Kounye a, kisa sa bay kòm rezilta? Gon pakèt timoun nan geto yo ki tonbe ansent. Gen nan ti jèn fi sa yo ki mouri pandan y ap fè timoun lan. Anpil fwa strès, yo strese paske fanmi yo te konn pale yo. Men malerezman se la yo ye nan geto a. Genyen paran yo pa ka pale paske nan espas la gen zam. Sa m, ou wè sa m ap eksplike la a, m ba w garanti gen paran la dlo ap sot nan zye yo, men yo pa ka pale e yo pa ka kriye. E yo pa ka bay radyo a volim. Se petèt sou kas, sou ti telefòn yo ap tande m k ap eksplike istwa yo. Paske m ap di sa y ap viv aktyèlman nan geto a. E sa fè mwen konstate mwen gen nèg nan près k ap vann peyi a pou l boukannen, misye se yon vagabon, kriminèl. Kòm ansyen polisye, ou konn sa m ap di la se verite. E pa etone odasye ke l ye l ka vin pran laprès pou l demanti yo, e manti m ap voye monte. Ou konnen sa m ap di a se vre. Gon pakèt ti jèn la 17, 18 an, nèg yo ansent nan geto a. Genyen ki mouri ladan yo lè y ap fè timoun nan paske yo pa ka sipòte, yo pa kapab. Pa gen bon lopital nan zòn nan pou pran swen timoun sa yo. E sa k pi terib la, nèg yo ap vòlò. Nèg yo ap fè kou tanzantan. Yo souvan al goumen pou alye, pafwa nan echanj kout bal, lapolis konn lage kèk aktè. Kounye a, kisa k bay kòm rezilta? Lè nèg sa yo tonbe, timoun sa yo te gentan ansent, yo vin fèt san papa. Ou pa konprann sa m ap di la a? Bon, m pral pale a Sendro, men fò m fin pale bagay sa a paske sa li enpòtan pou larepiblik. Kounye a, nan al goumen pou alye yo, anpil ladan yo souvan tonbe. Kounye a, kisa k rive? Timoun 16 an, 17 an, 18, 19 an, 20 an, ke yo te ansent, yo mouri kite timoun sa yo nan vant. Kounye a sa k pase la, on pakèt timoun k ap fèt nan geto yo, yo pa gen papa. E sa ki pi tris toujou nan istwa lan, triste réalité d'aujourd'hui, notre chère Haïti, le fait que nèg sa yo pa janm gon sèl mennaj, e n sonje Zo t ap eksplike reyalite sa, kon chèf gang ap gen 5, 6 mennaj. Ebyen, souvan nèg yo, on sòlda konn mouri l kite 2, 3 ti jèn fi ansent pou li. Si sòlda, tande byen wi, si sòlda sa se yon bon grenn li te ye, tankou si l te nan zòn baz poul boukannen, ba Dèlma, Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, etsetera, Babekyou konn pafwa anchaje de timoun sa. Pou 3 mwa sèlman. Poul boukannen. Ou wè m anndan vant ou an. Ou wè m sou pafwa ap tante de manti, ou konnen manti, odasye ou ye o sipèlatif. Ou konnen se bon lò m ap pale ak peyi an la. Si sòlda t tonbe a e t on bon grenn, si l te fè pati pa egzanp baz poul boukannen, misye pran responsabilite fanm ki t ansent la oubyen timoun nan pou 2 3 mwa. Aprè sa, li bay vag.